Ki pi gwo sakrifis ou fè deja par amour? Si se pou sakrifis, nou fè anpil sakrifis. Bay pi gwo a, tèlman ou fè, w ap konn pi gwo a. Pi gwo sakrifis ke m konnen fè, ke m fè pa amou, se asepte patnè la manje san ke mwen menm m pako manje. Kòman sa? Se pi, sa vle di, m gen yon sèl, m gen yon kòb nan pòch mwen pou m manje. Mwen pa manje avè l, m ret soufri grangou pou l kapab manje. Oh my God. Peu importe legliz ki rele m antanke atis, depi se pa nan peristil m konnen m prale, depi se nan legliz ke m konnen m prale, enpi legliz la, l ap jwenn sèvis mwen nòmalman, peu importe legliz la. Anfèt, m te rele w pou m te kapab pran yon randevou, pou m te kapab wè. Èske jodi an a 4 è m ap ka wè ansanm avèk ou? M pa gen pwoblèm non, paske m p ap sòti jodi an non, paske m nan repetisyon, m p ap ka ale. Ah ok, donk a 4 è m ap vini pou n kapab pale yon bagay trè enpòtan. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, 4 è. Men m pa konnen kòman n ap fè pou nou wè. Ou abite Sayira, pa vre? Non, m pa ret Sayira ankò non, m rete Chatile. Ebyen, n ap kenbe kontak pou nou kapab wè, vin lakay ou, pou nou kapab pale. Dakò. Dakò. Mèsi anpil. N a wè pita. Pa gen pwoblèm. Dakò ba. Ok.